Mèsi anpil. Jis, wè jodi an, nou pa nan goumen. Poze w, ban m bagay la jan m bezwen l nan, ok? M pa konprann ou, chak jou nan goumen ou nan redi. Wè jodi an Jis, pa gen plenyen. Bak chat. Byen griye, tou wouj. Mesye a byen kwè w gen mennaj ou poukisa ou pa rele? M santi l ap mye si m sispann travay pou ou. Epi m te vle di w ke Mwen ansent. Ou kisa? Jete l. Zanmi m, tanpri, pa ale san w pa pataje videyo sa e swiv platfòm nan si w potko fè sa. Jess. Oh, madam Tania. W ap fè travay? Wi. Fon ti chita non, m bezwen w. Men mwen wi. Kèk ou pa ka gade m nan zye pou pale avè m nan. Wi madam, m pa vle sa, ok. E ou pa janm esplike m non, sa k te pase menm ki fè w rive nan pozisyon sa Jess? M pa wè kòman pou m esplike w sa non. M sonje m t ap travay ka yon mesye. Epi, yon bon jou, li fin bwè, pandan m te nan kizin nan, m t ap pwòpte, li parèt sou mwen epi li di m. Mesye Abi. Jis, wè jodi an, nou pa nan goumen. Poze w, ban m bagay la jan m bezwen l nan, ok? M pa konprann ou, chak jou nan goumen ou nan redi. Wè jodi an, Jis, pa gen plenyen. Bak chat. Byen griye, tou wouj. Mesye a byen kwè w gen mennaj ou poukisa ou pa rele? Silans! Men li wi. M pa t ap menm dire menm. On ti bagay vouvay pou n fè. Epi, ou konn yon bagay? Silans, m ap pale avè w. Pwochèn fwa, fò w gouye tande. Byen gouye. Depi aprè jou sa, m te santi m aneyanti. Se kòmsi m t ap viv men ofon, m pa t la ankò. Aprè yon mwa konsa, m te oblije reziye m kontinye travay pou li paske m te bezwen ti kòb la pou m te wè si m ka fè yon ti komès pou m sove tèt mwen. Lè m al di l ke m ap kite travay la epi m anonse l ke m ansent, li di m konsa. Mesye Abi? Mesye Abi? Ok. M te bezwen pale avè w silvouplè. De kisa? Pa rapò avèk sa ki te pase antre nou an. Ou bezwen lòt ankò? W ap tou chita? M santi l ap mye si m sispann travay pou ou. Epi, m te vle di w ke mwen ansent. Ou kisa? Jete l. Kisa pou m fè? Non sèlman ou vyole m, ou kouche m san konsantman m, kounye a ou mande m pou m jete timoun nan? Men ou s on sankè. Ou pa moun. Olye pou m ta jete pitit sa, m prefere fè yo mare w pou pase tout rès vi w nan prizon. Jay, ou pran m pou makak? Pa menm yon minit m te fè m gentan gwòs? Sa w ap vin di m la? Ou gwòs pou nèg ou nan lari a konn ap vin ban m pitit pou ap vin di pitit pou mwen? Konsa m te gentan fò la la? Se konsa moun gwòs la? W ap fè mari m, w ap sesi, w ap sela. Jis ou konn yon bagay? Epi pou m di w yon bagay tou. Se pa malè m ta tande sa k pase a nan bouch lòt moun, w ap mouri. W ap mouri. Make sa m di w la. W wè kote l te pase anndan kizin nan? Mwen menm ou menm epi kizin nan. Menm yon grenn kiyè pa dwe konnen. Ale wè pou l ta pran lari. Veye w avè m. Se vre m s on malerèz k ap chèche lavi, men m aprann klete pye m lè sa nesesè. M pa t gen mennaj. Ki kote m pase m ansent pou lòt moun sa? Nou pa janm gen mennaj. Ou mèt peye m mwa m te fè yo pou m kite isi a. Kisa? Ou gen ap reve. Kòman pou m peye w la? Non bagay Jess, si w pa ka rete bò isit lan la, pou travay, pou vin fè tout rès tan w dwe fè yo, w pap kouche yon goud. Bon dayè m pa dwe w ok, m pa dwe w. Si w vle kite kay la, kite kay la men m pa dwe w. Epi sonje sa m di w. Fèmen bouch ou. Menm si yo di w fèmen devan w lan, fèmen bouch ou nan plas li. Ok? E fèmen pa w la. Jete w! Pa gen pwoblèm. Oh oh, sa grimas mesye. L ansent. M bay m bay m fè 2 minit a moun nan. M bay m antre l sòti pou nan di l ansent. Lè m te ret ansent, ansent sa. Ok. E depi lè sa a, malgre tout sa k te fin pase m, m te di kou kanpe goumen l ye, m pa ka abandone bay lavi. M deside kenbe timoun nan, malgre anpil fwa bagay yo konn difisil pou mwen. M konn fè jounen ap mache nan lari, m pa jwenn anyen. Tout kote m pase, m pa menm ka jwenn yon ti jounen travay. Depi moun yo gade vant mwen sèlman, yo pa vle pran m nan travay. M pa konn sa m fè. Si se pen chèch la m ka manje, m bwè ti dlo, m kore kè m, m fè l. M sonje m rive yon dènye kote, m al mande yon dam pou l te ban m yon ti manje. Lè sa a m te santi souf mwen prèske koupe, paske depi nan maten m ap mache, m pa jwenn anyen. E alafen, pou manje, dam nan te di m wi, l ap ban m manje a, epi. Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè, ou ka ban m ti kal manje lakay ou a? Li te mèt veso sal ou genyen, m ap lave yo pou ou. Konsa ou pa ta ban m manje a gratis. Ou pa bezwen lave veso pou mwen, m pral ba w manje a. Oh, mèsi anpil. Men manje a. Demaske w devan pòt la. Jiskaske Bondye vin voye w sou wout mwen. Bonswa madam. Bonswa madam. Kòman m ka ede w? Silvouplè, ou ka fè m kado 100 peso pou m manje yon bagay? Depi maten m pa pran anyen pou m bay timoun nan goute yon sèl. Manmi m grangou. Enben oke. M p ap ba ou l pou ou non madam, m ap ba ou l pou ti pitit la. Paske m wè w jèn, m panse ke w ka travay. Wi madam. Oh, mèsi anpil wi madam. Bondye ap beni w wi. Pa gen pwoblèm. Nou gen kòb wi pitanm. E sa w panse madam si ou ta vin travay avè m? M pa konnen si sa ap deranje w. M panse ke gen anpil bagay w ap kab fè. Oh mezanmi madam mèsi anpil wi madam Bondye oh madam mèsi anpil wi madam epa jodi a m konnen map chèche travay pa gen moun ki janm vire je gade m non madam mèsi mèsi anpil. Ou pa bezwen sipliye m madam. M pa gen pwoblèm pou vini ansanm avèk ti pitit la. Ok. M pa konnen si w ap tou ale oubyen si m ap kite nimewo m nan men w. Mezanmi madam, mèsi anpil. Vini manman, ki bò n ap fè la? Isi madam. Ok. Ann ale. Mèsi wi manman. Nou jwenn travay wi. E se chak jou m ap di Bondye mèsi paske l te fè m rankontre w. Mèsi anpil wi madam Tania pou fason ke w ede m. Se pa tout moun non k ap asepte pou m ap travay epi pou m mennen pitit mwen lakay li. Mèsi anpil. An gwo, se konsa lavi m rezime. M pran le swen, m pran le tan pou m tande w Jess. Istwa a vrèman tris. Men ou konnen mesye sa mechan anpil tou. Depi w wè yo fin bwè kleren yo, se konsa. E konsa tou si l te jwenn yon timoun tou, li te ka pase l sou timoun nan tou. Jess, ou pa genyen pou remèsye m. Tout sa k fèt, li te la pou l te fèt. Ok? So, m ap toujou la pou ou. E m ap toujou la pou ti pitit la, paske m renmen l. E m pa regrèt yon jou ke m te pran w vin lakay mwen. Ou respekte m, ou fè tout sa w gen pou w fè. M vrèman apresye sa. M pa regrèt ditou ditou. M gon pi bèl kado pou ou. Oh, e vre madam? Ki kado l ye la? Jodi a, m deside pou w pa travay avè m ankò. M gon pi bèl travay pou ou. Kote m ap travay la, yo bezwen moun, m deside mete w la. Oh, e vre madam? Mèsi anpil wi madam. E ki jan de travay li ye? Men, m renmen travay avè w tou wi. Paske jan m respekte moun nan konsa w respekte moun tou. Ou toujou peye m alè e ou pa janm derespekte m. Ou pa bezwen enkyete w Jess, m ap toujou la tou. E y ap peye w jan pou yo peye w. Pou sekretè ma chérie, m konnen w ka ban m sa. Ou di m ou etidye sekretarya, pa vre? Wi madam, se move lavi wi, avèk chak kote m al depoze CV, patwon an toujou mande pou m ba l regleman, se sa k fè m pa gentan travay sou metye m deja. Ou fè m ri Jess. Ebyen kounya ou pap jwenn bagay sa ankò. Patwon sa ap respekte w. Li pap mande w kraze. Jodi a Jess, m se sè w, yon bon zanmi pou ou, yon fanmi. M pa dakò pou w ap rele m madam, madam, madam. M rele Tania, ok? Ou konnen sa ak madam nan m abitye. Non, non, m pa vle l ankò. Ok? Mèsi anpil wi, Tania. Pa enkyete w Jess, m ap toujou la pou ou. Mèsi, Bondye ap beni w. Tania? Sa w gen, Jess? Kiyès sa? Ou sonje mesye m t ap pale w ki te vyole m nan? On dirè ke l fou, sa se li. Pa di m e ou fè aksyon sa, Jess? Non, m pa fè anyen. Kalme w cheri, sa pa fè anyen, pa fè anyen. Kalme w. Men l sanble yon moun ki fèk fou paske m wè l pwòp. Enben, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm cheri. Se mal li t ap fè l rekonpanse mal li. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Bagay sa bay pwoblèm. Antouka, se pa t sa m te swete pou li, men si se sa lanati wè l merite, ke volonte Bondye fèt. Mwen nan lavi sa a, Tania, m fini pa konprann ke nenpòt sa w wè yon moun te ka fè w, pa al chèche e kòmsi chatiman moun nan mete sou do w kòmsi w pral fè l mal an retou. Jis lage sa nan men lanati. Dèt ou yo ap fini pa peye kanmenm, paske gon Bondye vivan. Menm yon pay m pa leve pou mesye a. Jounen jodi a, pitit mwen an gen 5 an. Pitit kadejak la, ke l te di m jete a. Osi bizar ke sa ka parèt, aprè tout ane sa, premye fwa je m tonbe sou mesye a, mwen wè l fou. Pawòl gen pwisans tande. Lanati pa konn rate kou. Kote w ka al peye yon ougan pou l fè yon travay pou ou, travay la ka pa mache. Men lè se Bondye k ap travay, lè se lanati k ap aji, pa gen. Abi! Bon kot Abi fè la mesye? Mesye, vini m pale w silvouplè. Bonswa madam. Bonswa wi. Eskize wi, ou rekonèt mesye ki prale a? An, moun fou an? Misye toujou vin nan zòn nan la wi. Mwen menm dèfwa kòmsi lè m wè l, m ba l manje, li konn swaf dlo tou, m ba l dlo ou konnen. Sa k pase, ou rekonèt li tou? Non, non, m pa rekonèt li non. Sèlman m wè se yon jèn gason pòtan, epi se kòmsi m wè l pwòp tou, ou konprann? Jis pa kiryozite, men ou pa konnen kòmsi ki sa k fè l vin nan kondisyon sa? Daprè sa m aprann bèl madam, misye se yon kadejakè. Se yon timoun 14 an m kwè misye te fè dap piyant sou li. Sa vle di misye se yon nèg ki pa gen kontwòl avèk gigit li menm. Kounye a gon moun, paran timoun nan, misye te fin fè sa, paran mete kò l deyò. Epi, men rezilta. Mèsi anpil wi mesye pou enfòmasyon an. M pap rete non m ale. Mèsi Tania. Fè pridan wi medam. Mèsi. E Abi! Bon kot misye fè la menm? La, m ap souse pwent tete w. Oh, m ap desann nan bagay la. Kòman l fè gou konsa, babe? Yeah, li bon. Pandan m ap souse bagay la, men m ap woule pwent tete w. Te vide siwo myèl sou tèt li. Ou renmen l konsa? Li bon? Mèt kontinye beb. Oh. Shit man. Yo! Kesa? Oh konbyen moun ou konnen ki gen nan kay la menn? Talè, talè baz, fon ti tan. Kòman talè a? Depi tann dat sa w nan douch menn ou pa janm fini menn. Depi w antre nan douch la fò w kaka, fò w pise, fò w fè tout bagay menn. Chak fwa w antre nan douch la fò w fè 30 minit, inèdtan. Sa vle di ou menm tou chak segond pise kenbe w Victor? Oh a men m pa bwè dlo, m pa bwè ji. Ou voye papi? Talè. Hello? Si l kisa? Si l voye aah an chak fwa w al nan douch la e sa w al regle? Kisa m ap E sa w al regle dyaman nè boule m te gentan sispèk sa e laponyèt w al bat anndan douch lan a m tande l di si w voye e pa sa m tande l di la Yo ou pa wont menn sa e mouvman masisi l ye Imajine w 2 jenn gason nan yon kay epi w ap rantre nan douch pou al bat laponyèt a e mouvman masisi. Sa misye ap banm la? Mouvman masisi l ye epi a solèy cho sa w al bat laponyèt anndan. Ou wè anndan chanm nan w te ansanm avè m ou te ka bat li sou mwen tou. Masisi w ye. Monchè. Masisi ou pa bezwen pale non. Ou konn sa k fè w pa derespekte m la baz? Masisi w ye. E paske m nan menm kay avè w. Wè si m te gen chanm mwen pèsonèl ki te gen douch li ladann, ou pa t ap ka pran sa avè m la konsa. Ou wè sa m di w la? An, ranse m ap ranse avè w? Imajine w, tande, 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 tande bro, tande. Kot entimite m ye la nan kay sa? Kot vi pèsonèl mwen ye la? Ah monchè ou pa dope boy, ou wè sa m di w la ou pa dope boy. On fake ou ye. Imajine w, nou 2 gason nan kay. Sa k genyen menn? Fè fanm nan vini la epi flanbe l byen flanbe menn. Ki bagay laponyèt w ap vin regle? Kiyès ki di w li disponib pou l fè? W ap tann li mèt la, e 2 gason k nan kay menn ou pa ka plede bat laponyèt sou moun la de tout jounen sa fè chak maten lè m leve m wè m wè kabann nan mouye a menn. E sa w ap fè chak jou menn? M ap kite isi a pou w tande papa. Nan bounda w monchè! Nan bounda w! Nan bounda w epi kalson yo k pou lave m p ap lave kalson pou ou ankò tande frè m. Gad kòman misye ay bagay salòp w ap regle la bagay tchitchimann bagay masisi. Depi misye rantre nan douch la li toujou fè inèdtan dezèdtan fò l fè 10 minit twalèt 10 minit pipi 45 minit ap bat laponyèt. Pa gen pwoblèm tande frè m. Masisi. Linda, ou fè bagay pou manje? M fè bagay pou manje wi, sa w t ap di Jess? M ap vini. Kote w pral la Jess? Ou genlè pa wè rad ki sou ou a la? Sa rad ki sou mwen gen? Sa vle di jan w ye a lè w ap soti w ap pran lari a? Kòman sa? Talè, Jess eksplike m, paske m pa konprann ou ditou. Ou pa konnen imedyatman ou mete jan de abiman sa yo, lè w soti nan lari a, y ap pran w pou vye moun? Ki modèl rad sa k sou ou la, Jess? Linda, menm si m ta esplike w, gen de bagay ou poko nan nivo pou konprann. M panse avèk le tan w ap fini pa konprann tout bagay, ok? But, sa ke m pote pa dekri ki jan de moun ke m ye. Ban m di w, anvan w te soti deyò a, èske w te gade nan miwè ou wè jan w abiye a li konfòm pou pran lari an? Bien sûr que oui, m pa wè kisa ki genyen de bizarre ladan l ki Kisa ki dwòl? Depi avanyè map swiv ou Jess, konsa nèt ou pran lari an prèske toutouni wap mache, bon m di w ki ki jan de biznis wap regle deyò a menm? Ki jan de travay ou fè? M ta renmen m ta renmen pou ou mete m okouran. Linda, m on ti jan an reta la paske m gen randevou avèk on moun, lè m vini m panse na pale plis dakò? Non Jess, bon m di w, m panse ke nan moman sa kounya m ase gran ok, si w eksplike m on seri de bagay map konprann ou. M ta renmen konnen ki jan de vi w ap mennen deyò a, paske m pa rete kwè a bon sans ou, w ap just abiye konsa pou soti pou pran lari an. Se vre w di ke se pa sa ki sou ou an ki konte, se pa sa ki deyò an, men aparans lan konte tou. Paske imedyatman yo gade w, sou fason w abiye y ap gentan jije ki moun ou ye, menm si e pa sa w ye reyèlman. M konprann ou. Jan m di w la, m panse ke n ap pale lè m vini. Dakò? E vle m vle pou w pale ansanm avè m kounya Jess, m pa vle w pran lari an jan w ye a. Èske w pa, èske ou santi w alèz jan w ye a? Ou santi w alèz jan w abiye a la? Wi, m alèz. Depi ou menm ou oke, lekòl ou oke, tout bagay ap avanse, m panse ke mwen menm m oke. An pasan, pa gen lekòl jodi a? Pa gen non. Ebyen ok. M pral gen egzamen, m gen konje. Dakò, pran swen tèt ou epi pandan ti tan lib yo, fokis sou etid ou. Se sa ki pi enpòtan. Edikasyon se kle, ou konn sa? Ebyen ok sè m. Dakò cheri. Pa enkyete w, sa va. Ou gen yon bèl konsa cheri. Ou konnen depi m ap vini kote w fòk mwen mete m bèl e sexy pou ou. Waw. M tèlman fyè de ou. M santi m alèz a chak fwa nou nan lari n ap mache whatever kote nou ye. Paske w se yon moun ki clean. Sa fè m plezi anpil. Mèsi. Yeah. L ap toujou konsa. Yeah, m renmen sa. Babe. Chérie. Bagay gwosès sa kòmanse nwi sante m. Fon jan pou n jere sa. M bezwen retire timoun nan. Kilè w ap ban m kòb la? Hein baby? But e ou ka wè ou annik pale de sa karaktè m chanje. Ki pase? M pa wè ki pwoblèm ki genyen non Jess. Poukisa ou pa ka fè yon timoun pou mwen? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Bon, oke. Men sa m ap fè. Pa gen pwoblèm. M prè pou m pran tout responsabilite m. M ap tande m. Ok, silans. Ou ban mwen sa yo deja. Men se ke m pa santi m prè pou kounya. Gen anpil bagay. Responsablite m anpil, Victor. M poko ka kòmsi angaje m avèk yon timoun pou kounya. M pa vrèman konnen kòman pou m pran swen yon timoun. M vle prepare may mwen, kòmsi m vle prepare m davantaj anvan ke m fè yon timoun. Ya, ya, ou vle prepare w. Men m renmen w. Ok, yeah, yeah. Ou renmen m. Ou vle prepare w. Wi. Konbyen tan sa ap pran pou prepare w? Hum? Ki, ok, ban m di w yon bagay byen. Ou vle pou retire l. Yeah. Sa vle di, ou pa janm met nan tèt ou yon jou w ap gen yon timoun avè m? Bien sûr que oui, bon m avè w, m renmen w. Men pou kounye a, Victor, kwè m si w vle, ou ka santi ke w prè, men an reyalite ou pa ko prè pou papa tou. Bebe, ou konn sa w fè m vin resanti la? Kisa? Ou fè m santi kòmsi ansent ou ansent la e kòmsi yon aksidan li ye. Non, non, m pa di sa. Ya, e sa l ye. Non cheri, kèl ide? Si ke ou vle fè sa ak tout ou menm konsa, but m ka di se yon bagay ki ou vle fè san konsantman m. Ou konprann? Paske m pa wè ki pwoblèm ki genyen, kisa n manke? Kisa n manke pou pa. Damn. Baby? Ya, ou mèt relax, ou mèt pale, ou mèt di sa k sou kè w, so m ap tande w. Victor, m renmen w anpil. Ya, ya. Se t ap yon plezi pou m pote yon timoun pou ou. Pa di sa, pa repete sa, pa repete sa. Tande m cheri, tande m. Men nan moman. Si l t ap yon plezi ou t ap fè l. Victor, m gen twòp angajman. M gen twòp angajman. M poko gen pitit, pa bliye se kòmsi m te gen yon pitit, m gen ti sè m sou kont mwen. Ou panse ke l ap yon bagay ki fasil konsa? Ok. Ou panse, like, ou panse l ap fasil konsa konsa? Poukisa ou pa dekwoche? Non, se yon alam wi m te mete sou telefòn nan, nan lè sa a. Se yon alam. Paske se a lè sa ti sè m nan toujou al lekòl, de fason aske pou m ka toujou, ou konnen timoun yo de nos jours yo renmen neglije etid yo, pou m ka toujou raple l lè a. Victor, silteplè, si w renmen m tout bon, asepte. Ann retire l. M panse bon, ban mwen maksimòm 1 an. Pou m aprann konnen w plis. Kan, se pa ke m pa fè w konfyans non, men paran, sa mande anpil bagay. Gen anpil bagay pou nou fè dabò. Ou te konnen lè w retire yon timoun se yon krim li ye? Ou mèt kwè m se nan avantaj ou m ye Victor. Sa m di w la. Ou te konnen lè w retire yon timoun se yon peche li ye? Ou pa oblije ap kilpabilize m konsa. Ok, ok. M konn sa. Prenons le cas, but ou retire timoun sa epi ou vin pa ka fè timoun ankò. Kisa ou pral di m? Mwen menm, kisa m pral di w? Ya, e sa li ye, fòk nou panse a sa tou. Cheri, silteplè, konprann mwen, tanpri. Tanpri, silteplè, fè sa pou mwen. Ann prepare nou, apre sa m panse ke l ap mye si nou pran san nou, nou pran tan nou. Jan m di w lan, jodi a ou ka vle l, men apre sa, lè timoun nan fèt w ap wè an reyalite ou potko pare. Silteplè, ban m kòb la non cheri. Tanpri. Silteplè beb. Ok. M ap ba w kòb la. Mèsi. Kisa? Ou konn sa w ap fè pou mwen? Kisa m ap fè? Whatever sa k ta gen pou vini apre, m pa responsab anyen. T'inquiète. Pa enkyete w cheri. Tout bagay sou kontwòl. Victor! Konbyen kòb w ap bezwen pou fè sa? 1000 dola, lè m fin, paske m pa vle pran remèd, se kitaj m pral fè. Pou m asire m ke tout bagay fèt. Kenbe 500 dola sa yo toujou, but, m ap transfere rès la pou ou. Mèsi, beb. Yeah. Ou pral kondwi m, ann ale, ann tou fè wout la ansanm. But ou mèt ale. Pa bliye ke m renmen w anpil. Bye. Mèsi. Shit. Pase misye la. Randevou a gache men. Moun nan pap vin ankò men. Wa m pap foure bouch ou nan bagay ki pa gade w. Ou soumoun anpil wi baz. Sa ap moute desann, moute desann, moute desann fè makak. Si tap vini, tap gentan vini deja monchè. Ah wè. Kòmsi w te konn sa m gen. Ou jan wap fè lè 100 pa la, e bon moun wap tann? E pa moun map tann non baz. Map rele madanm mwen. Li pa pran apèl la non frè. Kòman wap rele madanm ou? Anben si l pa pran apèl la menn. Ap konyen yon lòt nèg menn. Ou wè nan moman sa la patnè, madanm ou ap pli plap, lap pli he, lap ping pong. Ou wè la, lap pran gwo tap, kalòt marasa. Pa! Pa! Victor. Kraze m. Yap byen pase sou li la. Ou wè frè, si e pat gran frè m ou te ye menn epi m pat ba w anpil respè, m tap tire kou sou ou deja wi. Paske w anndan kay sa, ou ranse avè m lè w vle. Ou pa ban m respè menm menm menm. Non, e prensip map met sou ou wi. A ou pa konn chwazi. Ou wè lè wap pran fanm, ou sipoze poze son w. Ou pa pran. Epi e dope boy ou ye baz. E dope boy ou ye, ou pa nan bagay plede rele fanm, rele fanm bagay fè makak. Ou pa nan bagay sa. Ou menm ou pa konn rele fanm. Ou pa damou, ou pa gen relasyon wap jere. Non, mwen menm m di w sa, ou konnen mwen menm e dope boy m ye, ou menm ki pa dope boy. Mwen epi map fonksyone, depi m rele moun nan, li bay 3 son, tout, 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 kloup, m tou koupe l. A di map tann. Ou wè depi l fè, ou wè, depi l fè 3 zèdtan pou pi piti, m pa tande l, e poulòp m poulòp. Sa w vle di m la? Al met rad sou mwen epi poulòp tou? Poulòp. Epi depi w jwenn li nan move eta, epi kase tout bò figi l. Kòman w fè e sa k nan tèt ou? Hein? Kòman w fè e sa k nan tèt ou ke kòmsi moun nan e a yon lòt moun li ye, l ap twonpe w? Sa k pou di si moun nan pa okipe, l ap jere yon lòt aktivite? Anben la, ou wè lè w t ap. Ou negatif. Baz, ou wè w t ap tou kenbe l la, e ou t ap tou fè bra pou li, e ou tou kite l yon fwa. Ay, prensip 2. Epi fanm nan twonpe w, bat fanm nan, voye nèg la ale. Pa touye nèg la non. Bat fanm nan, voye nèg la ale. Si w wè sa baz mwen, men nèg la m ap touye. M p ap bat fanm nan non. Ay mwen, ay sa m di w. E a nèg la m ap annafè. Kòman nèg la fè vin nan madanm mwen? Kote w pase w antre nan madanm mwen? E madanm ou k ba aksè, madanm ou pa bon. Si madanm ou te bon baz, li pa t ap ka vini. Pa egzanp, e sa fè m di w pa sipoze fè nèg la anyen. E fanm nan k tout bagay la. Enben mwen menm madanm mwen menm m p ap janm leve men sou li non baz. Bon ou renmen l konsa gade tann dat sa wap wap rele l ou pa ka jwenn li. Antouka Fanm nan bro. ap plap la baz. Sa pa gade w baz. Kite m kite m jere sa. Lap pran gwo frap misye la. Gwo frap lap pran la. Ou retounen di m bagay sa ankò Victor. Ayo, mwen te te debòde. Mwen si w fè m ret kanpe la. Alo? Jess. Cheri, kòman w ye bebe? Cheri. Sa w fè m konsa Jess? Kisa w fè m konsa? M pa konprann ou. Kisa m fè w babe? Ou serye kounye a w ap mande m kisa w fè m ankò? Pou m ap kraze telefòn ou konsa apèl ou pa janm pran apèl la Jess? Ou konn sa k pase? Ou wè si w panse se betize w ap betize avè m, li p ap bon pou mwen avè w tande Jess. Cheri, sa w konnen, m ap lave a chak fwa ke m panse m dekwoche apèl lan, men m te mouye l glise poutan se voye m voye apèl la ale. Ou konnen m pa t ap janm fè sa entansyonèlman. W ap lave. Sa vle di lave w la pi enpòtan ke apèl mwen, Jess. M rele w, w ap lave, w ap kite rad w ap lave yo pou resevwa apèl mwen, menn. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande, Jess. Konprann mwen, ok. Rad yo anpil. Gade, sa w gen la cheri? Se sa m pa renmen avè w la wi. M pi pa renmen sa avè w wi mwen. Ou konn ou konnen m renmen w m ap rele w kareman ou oze pa pran apèl mwen Jess. Ou voye apèl la ale. De men m anlè, m pran apèl la. De men m anlè m pran apèl la. Poutan se rakwoche m rakwoche. Men m glise. Ou konprann ou konnen kòman kim savon glise. E rad yo te anpil. M gon mwa depi m pa janm lave non. Apa kou m fini yon rele m pran apèl la. Nòmal, paske kounya men m pa glise. Hum, ebyen ok Jess, sèlman m di w sa, pa janm oze w fè m bagay konsa ankò. Depi m rele w, depi sou premye son an, ou sipoze dekwoche apèl mwen. Ou tande sa m di w lan? Ok cheri, dakò papi. Ok kounya? Baby, love you. Di m non, kòman bagay mwen an ye? Ou te byen lave l? Ya, bagay w ap poze la. Li anvi w, ou konnen. Fò m te pase anvi a. Ya, ou konnen, ou konnen se ou m genyen, dèfwa m anvi tande vwa w, w ap fè m fache Jess. M pa renmen lè w ap fè sa. Dezole daddy, dezole my love. M pwomèt ou ke sa yo p ap repwodui ankò, ok babe? Ebyen ok cheri, I love you. I love you too babe. M tèlman anvi w la manmi. Ok cheri, bon, n ap pale aprè? Ebyen ok, n ap pale aprè. Men sonje sa m di w la, m anvi w. Baby, n ap pale aprè? Wi, mwen di w sa men sonje ke mwen anvi w, mwen di w mwen anvi w. Ok babe, m ap ba w bagay la, t'inquiète. Ou konnen tout kè a pou ou. I love you manmi. Ok cheri, poutèt sa m ap ba w bon bakchat pou w ka jwenn tout anndan, dakò? Ou konnen m renmen bak la. Uhmm. Uhmm, dakò cheri. Gad kòman m manke kaka. Alo? Hey, babe. Mon amour. Kòman w ye chéri? Kòman w ye la? Anfòm wi bebe, ou menm? Anfòm bebe, kòman w pase jounen w? M kapab di jounen an ok kounye a paske m ap tande w. Ok. Bon, ou konnen mwen anfòm. Tout bagay ok pou mwen. Yon sèl bagay, m pa sispann panse ansanm avèk Vinou. Ou wè de kisa m ap pale wi. Kòman l ye? M wè de kisa. Ou fè m renmen w, ou montre m ke ou sousye. Ou konnen baby. Kòman l ye menm? Kòman l ap sakaj ou la? Ah, vant sa ap maltrete m chak jou se vomi. M pa ka manje anyen, se sèlman bagay kòmsi enèjetik ke m ka bwè. Like, ooh, timoun nan sakajan. Ou konn e konsa bebe, byen ke ou pa fè deja men doulè a e konsa li ye daprè sa m aprann. Donk w ap oblije sipòte l pou yon ti tan jiskaske ou mete atè. Yeah, apre sa ou manje, tout bagay ok? Yeah, tout bagay ok wi. Alo? Ou kite manje pou mwen? Ou konnen m toujou fè sa pou ou. Mèsi baby. Bee, ou konnen mwa a rive, fò m al lopital la wi. Ah ya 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 e pa manti cheri e pa manti. Ou pa bezwen okipe w pou sa non map jere tout bagay ok. Ok epi chak lè map plede vomi map plede vomi yo gòj mwen sèk doktè a dim fòm toujou gen bagay poum bwè nan frijidè a fò frijidè m plen avèk bagay kòmsi ki pou banm fòs paske ou konnen m prèske pa manje se plis bwè m ka bwè. Ya ya m konn sa. Enben pa gen pwoblèm baby ou konnen mari w deja renmen w cheri e tou dayè l konnen w pa pou kò w tou donk fò l pran swen w ok e m ap degaje m pou m voye kòb la pou ou pou w ka achte tout bagay nèt tout sa w konnen w ap gen bezwen ok. Ok bebe m ap tann ou cheri. Ou pa pral travay? Wi sa. Ou konnen ya. Non, m pa al travay jodi a non. Ah. Fredi nan kò m la cheri. Ou konn wè lè m desann anba kijan m konn ap mande w esi. Kote m ye la e mwen k pou di w sa m ap pran la. On ti te m ap bwè la. Eeh sa fè mwa ak gwo djakèt ou sou ou a. Ah ou konnen. Ok banm di w cheri, m pral jere sa epi aprè sa n ap pale ok. Ok M pral deplase m ak sa kounya la. Dakò cheri, dakò m ap tann ou. Ok baby. Love you. Love you. Nou di l ansanm, nou konekte tout bon hein. Ou konn sa. Dakò ale non cheri. Ay. Bon. Lòt semèn nan la, pa twò lwen, m pral gen yon bebe sou tè a. M al voye kòb la pou li. Kyèt. Eh eh, sa pa bon. Vwa sa se vwa e vwa lè m ap koze a fanm. N ale la. Kounye a mwen konprann ou, mwen konprann, shit! Vwa sa twò grizon menn. Kounye a mwen konprann ou. A e pou lè fanm ap tande mizik la wi. Mwen konprann ou. Mwen konprann ou. Shit! Vwa sa pa bon. Banm bay, banm mete yon ti alto, yon ti vwa gra. Kounye a mwen konprann ou, mwen konprann ou. Oh, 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 oh. M ap frape la. Gran frè. Wi. Oh. Gade, gade sa mwen. E teste m ap teste vwa yo la. Ou konnen mizik, nouvo mizik m pral soti a. Nouvo mizik ou pral soti. Ale mwen. Kounye a mwen konprann ou, mwen konprann ou. Ou tande mizik sa deja? Yeah, yeah, ou la, men ou pa ka di mizik ou pral soti a, yon mizik soti deja e pa pou ou li ye. Kòvè a m ap fè, monchè. Y ap ba w dwa dotè, monchè. Non, m ap fè kòvè a, wozo. Ah, oh, oh. Ah, monchè. Bon bagay, vwa dope wi, men. Kounye a mwen konprann ou. Yeah, yeah, sa e bon vwa gason. Talè a l te yon ti jan. Non, ou konnen vwa m ap bay la fò fanm renmen l. Ou wè sa m di w la? Ou bay ni pou gason ni pou fanm. Ni pou fanm, yeah. Oh, sa move. Sa, men pa fanm nan. Kounye a mwen konprann ou, mwen konprann ou, mwen konprann ou. Yeah, yeah, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa tou hit wi. Sa pral fè plis hit ke mèt mizik la. Ou wè la? M pral kenbe tchenmay la nan gòj. Rèd, rèd, rèd. 2025 sa e pou mwen pou ye. Mwen k ap manager w. Ah, oh, alèz monchè. E ti frè m ou ye monchè. M ap ba w jere tout rès bagay yo, wè. Ban m di w men. Ou sonje bagay fòmasyon m t ap pale avè w la, fòmasyon online lan. Bagay ki sou bagay antreprenè, bagay sa yo menn. Monchè, freo, ou konnen menn, mòde a pa la, e nou de a ka fonksyone. Ah monchè, ou pa bezwen di sa monchè. Yeah, e gran frè m ou ye. Depi m angaje, kiyès ki pou debloke m? Alèz, alèz, alèz. Ou pa ka al fè move zak monchè. Oh, alèz monchè. M bezwen 700 dola. 700 sèlman. Wa di m pa ede w tande. Ki mirak ou pa soti jodi a? Ou gon ti tan ou resi ede m? M pa soti. Kijan egzamen an te pase? Tout bagay oke? Tout bagay oke wi, m te byen konpoze. Ok. Konbyen kòb ou gen pou bay lekòl la ankò? Bon, m rete 500 dola pou m fin peye, epi m bezwen 300 dola ankò pou m achte yon liv. Sa fè 800 dola. Tèt chaje. Ebyen kòb la la wi. Kòb la la. Kòb la la. M te mande yon avans nan travay la. Epi patwon an chwazi ban mwen. Pou m jere bay fòmasyon. Oh! Tcha man, bil ou a twò wo. Bil ou a pi wo ke bil mizik la wi menn. Oh! Mizik la e 500 dola sèlman wi menn. Men non monchè kolòn, pa bliye sa m pral bay la menn, l ap bay plis lajan ke bay mizik ou pral jere a. Non monchè, non, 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 mizik lan pa bon. Oh, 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 w ap blo karyè m. Non, e pa sa m di monchè frè m. W ap blo karyè m. W ap blo karyè m. M pa di l pa bon. L ap mizik la ap fè hit. Men kòmsi bagay antreprenè a menn, sa son kòb ki tou kach. Men sa n ap fè, men sa n ap fè. N ap fon ti, n ap fon ti kanpe sou lekòl la. Lè m fin sòti mizik lan, kòb mizik lan ban mwen an, epi m ap ba ou l pou w ka al lekòl la. M pa dakò monchè frè m, m pa dakò. M pa dakò l konsa. Shit. Oh, kounya la si mizik pa fèt, si mizik pa fè hit, mwen m ba lekòl mwen kou blo. Oh, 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 kòman mizik, mizik pa m nan k pa fè, oh. Ok, pa fè sa monchè. L ap fè hit. Pa fè hit. Wi, l ap fè hit. Oh, ah, monchè, sa w fè m la menn. Ebyen ok, ban m di w, ban m di w. Ban m fè yon amelyorasyon pou ou. Ou mèt ban m 300 sèlman. Ban m 300, m retire 400 an pou ou. Ou konprann? Men, sista, ou sonje depi avè m t ap pale ansanm avè w, m t ap mande w ki jan de travay w ap fè, ou pa janm di m non. Paske m wè travay sa a, li peye w byen, li peye ase, donk. Wi, m te pale ansanm avèk, alò ou konnen zanmi m nan, Majorie. Kounye a la li gen yon zanmi l ki gen yon antrepriz, menm si m pa fè gwo travay ladan li, men se la m ap travay. Ou konprann? Ok, ok. Nenpòt lè m ta renmen al nan travay ou a, m ta renmen konnen wi. Yo pa vle non, moun sa yo tèlman fòkè, yo pa dakò vizit, yo pa vle bagay konsa. Men sa pa anyen sista, w ap travay, m ap just vini epi m antre nan biwo la, m p ap twò kòmsi sikile nan ansent antrepriz lan, m p ap. M konprann, men pou kounya, Ann pa panse avèk sa, paske m pa ta renmen pèdi travay la. Pa bliye se travay sa ki ap ede nou anpil. 300 sèlman kon. Sa e rete rate ou rate m la menn. Ou vin ralanti m sou sa m bezwen fè a bro. Ah monchè a Victor menn. Èske sa pa ka pran ti tan toujou menn? Non kolòn, jodi a la menm fò m pase al enskri. E fò m bay 200. Enskripsyon an 100 dola, fò m bay 200 dola kòmsi alavans. Ou sonje 700 m te mande w? Wi, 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 wi. Kounye a la m ap rete 400 dola pou m bay. Shit, e pa kòb m pa genyen, e pa kòb m genyen non menn, e pa kòb m genyen men m ap gade kòman m ka jere sa. Men aprè sa baz, mizik la fè ete menn, vibe lan bon menn, vokal ou nòmal, vokal ou nòmal, mwen m kanpe dèyè w. Alèz wi, a monchè, m pral pase, m pral pase mizik la byen swa la monchè. M kanpe dèyè w baz. Wè nan tout pwogram la, e li yo pral pase. Tou hit gade wè, ou pa fan TikTok non la. Alèz, alèz, m ap ba w kòb la monchè, m ap ba w kòb la, m ap ba w kòb la. M kanpe dèyè w frè, gade tout pwogram ou pral jwe. M ap la telefòn mwen, m ap filme pou ou. Alèz, alèz. E ou pral pwomote mizik la vre. Oh, oh, dan, dan, dan. Oh, frè w avè w, m kanpe dèyè w frè m. Oh, oh. Ou wè jan m di w e 500 dola m genyen menn. W ap tou ban m 500 oubyen? Non, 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 m p ap ka ba w 500, m p ap ka ba w 500. M p ap ka ba w. Poukisa w pa ban m 500? Non, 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 oh, ah, monchè, m pa ka rete, oh, atis sa pa ka ret chèch, monchè. Oh, non, sa e pa manti, e pa manti. Ebyen w mèt jere m 300, mèt tèt frèt. 3. Men, m ba w 300 dola sa pou w ka jere bagay lekòl la. Kilè w ap kòmanse la menm? Oh, bon, m di w, m ap tou la, m p ap rete non, frè. Patwon an depi lè m ap antre ladann nan, li te bay règleman l, mwen menm m sipoze respekte sa, ou konprann? M sipoze respekte sa. Epi tou, ou pa gen tan avèk lekòl ou pou etidye, tou sa. Ebyen, m t ap kontan pou sa, sista. Sa pa yon pwoblèm non. Ebyen, kòm ou di m sa, m pa vle pou pèdi travay ou e se sèl ou menm k ap ede m nan moman, m pa gen lòt moun. Pa gen pwoblèm. M renmen sa. Kòb la disponib jan m di w lan, epi tou m ap kite w 100 dola pou w ka fè rès jou lekòl yo pou w ka manje. Gade pa gaspiye l non. Non, m p ap fè sa, m p ap gaspiye l. Bon, 600 dola ka fè w menm fè kòmsi yon 2 semèn pou lekòl lan, jere l pou sè w, tande. Enben pa gen pwoblèm, sè m cheri. Dakò. Dakò. Ou fin fè manje a m anndan? Enben pa gen pwoblèm non. Ok cheri. M ap tou lage men m pral tou al enskri la frè. M pral tou al enskri la. Kilè w, e pa enskri an m di w kilè w ap kòmanse al lekòl la? Ah monchè frè men se lè w fin enskri y ap di w kilè kòmsi k ap gen nouvèl sesyon, ki jou pou vini menm. Men fò w enskri anvan. Enben ok. M pral tou jere sa la kounya wi. Èske ou di manman m tout bagay? Mwen deja konn tout bagay. Epi tou kòb sa tou baz, lè m kòmanse fè bon lajan, m ap remèt ou l doub. Non, non, m ap bay manman m yon lòt bil la, m wè si m ka jere kòb mizik la. Epi mwen k ap manadjè w, men m pral envesti nan ou monchè. Alèz, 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 alèz. M ap vini, m ap vini frè m. Amay, amay, amay. Yeah, mwen al jere sa. On kontinye repetisyon an menn. Paske vès sa, m p ap itilize vès sa non, vès sa ou konnen l gentan nan mizik deja. Si pa misye a mwen konprann ou, vès pa m nan li menm li sipoze e kounya. Kounya mwen kenbe ou. Ou konnen si fanm nan, si fanm nan son fanm ki pa bon eh eh. M pa ka chante sou fanm, sou fanm pa bon non. Fanm yo pap tande mizik lan. Sou gason pa bon m chante. cheri. Kòman w fè anfòm konsa menm? M pa pokipe w. Se sa fè depi m wè w tout san m mache a. Depi m wè w, m wè kraze. Ou anfòm? Kòman manmèl yo ye la? Yo byen. Ton cho. A m pa cho cheri. Pou ou. Aprè sa kòman w ye? M anfòm. Baby, bagay la m pote pou ou. Kisa l ye la? Ou pa konnen nou te gen randevou pou fè yon antèman prive cheri? Oh! Ok. Ou sur ke w vle fè sa? Baby, gade m byen pou w wè. Jèn ti blòdè tankou m, ou wè m sanble ka papa? Pou timoun pral kriye nan zòrèy mwen rele m papa, fin fè m granmoun anvan lè m, m poko fin jwi lavi m Jess, fò w wè sa. M renmen sa. Ou konn sa k fè m renmen w, se ke mwen menm ansanm avè w, nou wè bagay yo sou menm longè dond. Yeah. Sou mwen menm tou, m poko prè pou m manman. Se yon bagay ki mande anpil. Ok, paran se pa yon mens afè. Depans. Fè edikasyon timoun nan, sa vrèman konplike. Ou pare? Wi. Bebe, anvan m ba w kòb la, ban m mande w yon ti bagay. Lè m fin ba ou l, ou fè, bon m pa konnen sa w pral fè a, sou konbyen tan ou pral ka frape? Kòmsi sou konbyen tan ou pral ka fè bagay? Sa vle di tout sa k nan tèt ou se fè bagay? Ah cheri, bon w konnen e sa k pou ede m a strès la. M ka pran yon mwa. M pap pran anpil tan. Yon mwa? Wi. Sa vle di m pral fè yon mwa la m pa fonksyone? M te dwe pran plis wi, okontrè m pran yon mwa. Ah bon ok ban m di w yon ti bagay. Èske anvan, kòmsi anvan m ba w kòb la, Oubyen anvan w fè sa w pral fè a, nou pap ka gentan fè yon ti fonksyone. Kòman anvan w ban m kòb lan, pa di m se peye w ap peye m pou plumen m. Ok cheri, ban m ba w kòb la pou w ka konprann sa m ap di w la. M ap ba w kòb la. Men. E pa e 300 dola w ban mwen. E li m jwenn cheri doudou. Men sa pap kapab, 300 dola pa sifi. Kòmanse achte medikaman a sa cheri, epi apre sa m a ba w rès kòb la. Sa ka achte medikaman wi epi m konnen w pral bezwen bagay pou remonte. Wi. Apre sa m ap pote kòb pou ou, pou w ka pou w achte bagay pou remonte yo. M ka menm pase fè makèt pou ou tou. Ok manmi. Men sa m vle di w la. Sa vle di kounya la anvan w al fè tretman an, èske w pa ka gentan ban m yon bagay, menm yon ti souse cheri. Yon ti souse. M pap dire anpil. W ap pran l pa dèyè? Cheri banm di w. Kou y antre anndan chanm nan, talè m ap, m ap, m ap. Kisa Jess? Cheri, ok, pa pale, m ap reponn tout kesyon ou gen. Sa sa vle di pou m antre anndan chanm? Fò w ta frape lakay ou pou m antre anndan chanm? Jess, eskize m. Sa w fè m konsa? Ranje kò w, ranje kò w. Ou pa ka soti pou ban m de ren monchè. Kòman m poko konprann sa w ap di m nan Jess? Antre anndan. Eskize m, ban m ouvè pòt la pou w, ban m rann ou sèvis la Jess. Oh. Victor, sa w vin fè la? Djaman, Jess. Victor? Eh, silans! Talè, talè, kòman w fè konn non Jess? Se ki, kòman w fè antre la, Victor? Kòman w fè konn adrès kay sa? Yo! Jess e madanm mwen wi menn. Jess e madanm ou? Pale avèl non, bat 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 verite. Talè talè Victor, sa se madanm pam nan wi mwen menm. Èètt. Jan mwen a madanm ou genlè madanm mwen wi bro. Talè. Kòman sa? E zanmi nou ye, ou rekonèt, ou rekonèt Diamond? M pa konprann, sa n ap fè m konsa? Men kaka. Mwen menm w ap fè sa? W ap twonpe m, w ap twonpe m avèk pwòp frè m! Talè Victor, lè w di konsa l ap twonpe w avèk pwòp frè w la, mwen menm li p ap twonpe m ak frè m tou? Sa vle di se sèl ou l twonpe, l pa twonpe m tou mwen menm? Frè? Ou mechan! Men m pa t konn se Ou gen kè, ou gen kè pou fè yon bagay konsa, ou mechan. Si m te konnen te frè w m pa ta fè sa. M pa epi m pa twonpe w tou. Damn! Fuck! An? Jace, tout sakrifis m ap fè, m ap ba w kòb. M pote 300 dola ba ou avanyè pou w retire yon timoun. Sa vle di. Retire timoun? Pitit pa m nan? 300 dola w te ban mwen e manzè m te pote l bay frè. Ok, bon, bon E 500 dola m te ba ou a ou menm, kisa w fè avè l? Ay pitit pa m nan w ap pran kòb nan men lòt. Kèt, talè, talè, talè. Pitit ki nan vant lan se pou mwen l ye. Non pitit pa m li ye. Kite m. Oh! Stop. Ok. M tande ase. Ok. M tande ase. Nou vle fè m fou. Bon, bon m esplike nou tout bagay. Silteplè. Kisa w pral, kisa w gen pou eksplike la? Victor. Poukisa w pa eksplike nou depi avan? Ban m yon ti chans. Ok. Jan de vi sa, se pa sa yo ke m te reve. Se pa t jan sa ke m te vle viv. Se pou la premyè fwa m pral rakonte istwa sa nan lavi m. Manti w ap bay, manti w ap bay Jess. Si w gen kè pou fè nou yon bagay konsa e manti w ap bay. Kisa w pral, kisa k pral sòti nan bouch ou la k pral laverite? Pou gen kè pou fè nou yon bagay konsa, kisa k pral sòti nan bouch ou la? Kisa, kisa nou pral kwè? Hein? Ou gen rezon, ou gen rezon. Men tande m dabò. M panse aprè menm si ke nou rayi m amò, men n ap fini pa. M rayi w deja e mwen menm m gentan rayi w la wi. M gentan rayi w la wi. Mwen menm m pa fè sakrifis pou li tou. M pa fè sakrifis pou li tou. Victor, silans. Ok. Ou pa moun menn. Shit. Manman m ak papa m, yo mouri depi, depi lè m te tou piti. Mwen genyen ti sè m Linda. Shit, gade, gade figi manzè non menn. Shit menn. Men tande m. Figi manzè k ap pale non menn. Ou tou wè manti a nan figi w wi menn. Se mwen menm ki manman l, se mwen menm ki papa l. A laj de dizan, yo te vyole m. Depi aprè paran nou mouri, se nan lari nou t ap dòmi. Jou sa a, m te asepte 3 jèn gason pase sou mwen paske ti sè m nan li menm, li te genyen setan. Jess, ou wè sa, ou wè mwen menm se yon dope boy m ye. Ou wè sa w vle fè m kwè a m pap kwè l. Men kite m. Victor. M pap kwè l. Victor, ann kite Jess pale apre sa, mwen menm sa m pral fè avè l la pou m ka fè l. Ok. Ti sè m nan te gen setan alepòk. Pou m te pwoteje l, m fè tout bagay nèt. Manman m te deja mouri. M pa t gen chans pou m te fini avèk lekòl mwen. Depi jou manman m mouri, se jou sa tou etid mwen tou kanpe. Bro, e konsa manzè ye wi menn, depi wè lap bay manti toujou kriye wi bro. Baz kite l pale. M pa t ka wè ke nan fò Linda te leve menm jan avè m. M ale kay plizyè tonton, plizyè matant, pa t gen yon moun ki te resevwa m. M chèche travay, m pa gen sa m pa t ap fè. Li te mèt se te kay madanm foubi chodyè m t ap fè l, men pa t gen okenn moun ki te lonje m lanmen. Aprè m te fin sibi vyòl sa a, m pa t gen okenn sansasyon ankò. M te oblije ap vann pati entim mwen jis pou m ka siviv, pou m te kapab ofri Linda yon vi ke mwen menm m p ap janm genyen nan lavi m. Nou de a pa ta ka iletre. Se sèl li menm mwen genyen. Omwen m sakrifye vi m pou yon bòn koz. M pa t vle jan de vi sa yo. Se pa t janm sa ke m te vle. M te gen rèv tou. Men tout te mouri. Depi le jou menm paran m mouri e ke 3 vagabon sa yo te pase sou mwen. Tout rèv mwen yo te aneyanti. Mwen vrèman dezole paske m te itilize nou nan pwen sa. An, sa vle di Jess, se sèl mwayen sa ou wè pou te ka okipe sè w la? Ki lòt bagay? Ou pa t ka chache travay, ou pa t ka al nan leta, ou pa t ka fè yon lòt bagay? Ki travay ki pral pran ou? Se bouzen an menm ou wè pou fè? Kounye a ou vin mete m anfas gran frè m. E pa sa tou, but Ou ansent pou mwen, m pa konn èske pitit la se pa m nan oubyen èske se pa frè m nan li ye. M pa konn pou kiyès timoun nan vrèman. Pa bliye m pa al lekòl, moun avèk papye nan men yo pa ka jwenn travay, se po devan yo patwon yo ap mande. Alevwa pou mwen menm ki yon iletre, alevwa pou mwen menm ki pa janm al lekòl depi lè manman m mouri a 10 an. Jess, ou pale, m tande w. M pa, m pa, m pa ka di w m konprann ou. Ou konn sèl, sèl grenn bagay m ap di w, poukisa lè m t ap pale avè w la, ou pa t janm di m sa? Pa kont, ou te di m konsa pa gen sekrè antre nou. Se menm dyalòg sa l te ban mwen tou wi frè. Kòman m ta pral fè di nou? E menm vèsyon sa l te ban mwen tou wi. M pa gen sansasyon pou m renmen vrèman. Ou panse aprè 3 jenn gason fin pase sou mwen, m ta pral ouvri kè m avèk yon moun? Jess, sa vle di tout damou w t ap damou nan telefòn avè m yo pa t janm renmen m tout bon vre? M pa kapab, m eseye, m pa kapab. Se sèl mwen ki te damou w, Jess. M ap fè sakrifis pou w, m ap prete lajan lekòl pou m okipe w, Jess, pou m ba ou. Sa vle di ou pat gon lanmou nan kòw pou mwen tout bon vre? A chak fwa m wè yon gason moute sou vant mwen, li toujou raple m sa ki te pase a. Se kòmsi m fè vi m m ap sibi anba vyòl. Sa vle di Jess gen kè menn pou l fè tout tan sa ap twonpe m avèk pwòp frè m ankò, sa vle di frè m se matlo m menn, shit ki kè w genyen menn? Yo, mwen menm doub bò yo fè sa menn. M dezole Victor. M mande nou padon, m konnen. Fout kenbe padon lan pou ou machè. Yon jou kou jodi a n ap konprann. Petèt si se te yon ti sè nou ki te nan sitiyasyon an, nou t ap konprann. Oubyen yon fanmi nou. Ou pa ti sè nou, se madanm nou! Madanm nou? E pa madanm nou l ye? Si l avè w l avè m, e pa madanm nou l ye? Ki kò w genyen? Poze w, poze w! Sa w gen la? M ta fann figi manzè la wi frè. Relax, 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 sa w genyen? Ou poze w menn! Ou pa ka pi enève pase m non menn. M pran plis frap wi. Ou pran plis frap? E 300 dola w te bay mwen, e 500 m te bay wi baz. Ou konn konbyen m te konn bay deja? Mache ann ale. M poko fin avè w tande Jess. Sa w gen la menm? Sa k pase w la? Hein? Bon, bon, m pral di w yon bagay. Bon, mwen menm ki dope boy man. Mwen ki dope boy, manzè ban m deran la, m wè m pa di, m pa di anyen, m pa fè anyen man. A wè ta pral bay manzè kou man. Hein? A wè ta pral bay kou man. Sa w gen? E ou k pou poze w wi frè. M sonje yon lè w te di m baz, depi m ta kenbe yon fanm ap twonpe m, e bat li fann figi l, m ta fann figi manzè anndan. Non monchè, la gen diferans. Pa bliye fanm nan fanm mwen tou, èske m te ka kite w touye l anndan bro? Pa fè sa monchè. Ou genlè panse m pral nan kont avè w. Jamè monchè, e dope boy m ye, men sa fè w wè m di w m pral fè leson dope boy pou ou frè. Ou wè la, ou sipoze tou gen kè lanfè a la. Ou wè sa m te konn ap di w la, ou sipoze kòmanse aplike kè lanfè a. Ou konprann? Mache non, ann ale. Ann ale monchè, m pa ka èd moun non bro. Sista, Vin fèt lekòl ou an? M vin kote w la, se pa pou m pale w de fèt ki gen lekòl mwen, oke? Mwen bezwen jodi an pou w ka ban mwen taktik lari a, oke? Kòman sa, ki lari? Sa w ap di konsa? Jace, ou pa bezwen kache m anyen, oke? M te tande tout konvèzasyon ou menm ansanm avèk tout moun ou yo deja. M panse kounya, mwen ase gran, gen bagay ou ka pale ansanm avè m. Donk jodi a se ou menm m ap tann. Ou twouve se meyè solisyon an pou w nan menm jan de vi avè m, ou panse ou ka gache avni w konsa, Linda? E ou menm, poukisa w oblije gache avni w pou mwen? Poukisa w oblije fè gwosè sakrifis sa jis pou mwen? M twouve ke bagay sa yo initil, gen lòt travay ou te ka jwenn, Jace. Pandan m pa gen yon papye nan men m? M panse ke travay w ap fè a mwen menm tou m ase gran m ka fè l. Donk m pa vle pou w ap fè tout sakrifis sa yo pou mwen. Mwen ase gran kounye a. Ban m kanpe pou m pale avè w. Linda, ou wè avan m te pran desizyon sa a, se pa yon desizyon ki fasil pou pran. Ou lekòl, m kapab di ou prèske fini ansanm avèk medsin nan, pa vre? Konsantre w sou sa pito. Men mwen, m p ap santi m alèz jis pou mwen e sèlman ou menm k ap viv yon sitiyasyon konsa. Epi mwen menm jis pou byennèt mwen, pou bonè m, mwen menm tou m kapab. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, si w just ban m taktik, kòman w jere bagay yo, kòman tout bagay mache. Mwen, mwen vle fè sa tou. Se pa yon sijè ki fasil pou m pale ansanm avè w, Linda. M pa konnen kòman w te fè tande bagay sa a men siteplè. Jess ban m di w, mwen ase gran se sa m di w. Ekout. Mwen majè kounye a, m pa wè poukisa li difisil pou pale ansanm avè m. Poukisa tout mistè sa yo? Nou de a pa ka menm jan. Vi pa m gentan gache deja. M gentan pa gen reparasyon deja. Kidonk, ou pa ka vle fè menm jan ansanm avè m. Men poukisa se sa w chwazi fè sista? Poukisa? Linda, nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou pa gen yon grenn nan fanmi ki pote nou yon sipò. Se sèl nou de a. M te oblije. Pa kriye. W ap fè m santi m pi mal ke jan m mal la. Pa kriye. Sista, pwomèt mwen, w ap chanje jan de vi sa silteplè. Gen plizyè lòt travay ou te ka fè, tanpri. Paske mwen m pa ka dòmi depi aprè m fin tande tout konvèzasyon sa yo, m pa ka dòmi. Ok, ok. M pwomèt ou ke m ap chanje sa. Pwomèt mwen sista, ou pwomèt mwen. Ou pap tounen nan jan de bagay sa yo ankò. Paske a chak fwa m tande yon bagay ki pa bon de ou, e kòmsi se nan kè m sa ap rache m. M pa ka sipòte, m pa ka dòmi, silteplè. Pa kontinye nan vi sa, silteplè. E lekòl ou kounye a, kijan w pral fin peye? Ou prèske fini. Men Jess, depi aprè manman papa m fin mouri, se pat nan jan de vi sa yo ke w te ye. M pa konnen poukisa se sa w chwazi fè. Gen lòt bagay ou te ka fè, gen ti anndan k ap chache moun pou travay, gen lòt bagay ou te ka fè sè m. Ou panse si m te gen lechwa pou m chwazi, se sa ke m t ap chwazi fè? Jamè. M te gen yon rèv. M te yon moun ki te gen anbisyon pou l rive nan vi l. Men malerezman, lavi an pa ban m opòtinite sa. E se youn nan rezon ki fè m chwazi sakrifye vi pa m pou ou menm, omwen m a admire rèv mwen yo atravè de ou menm, de sa w akonpli nan lavi w. Se tout sa ki te konte pou mwen aprè tou. Wè ou menm ou vin yon moun, ou gen yon tit. Men kounye a ou pwomèt mwen ke w ap kite sa. Ou pwomèt mwen sa. M ap ede w chèche sou entènèt lan, sou rezo yo pou m wè si n a jwenn yon travay, m pa konnen. Paske m vle pou w kite sa, m pa kapab ankò sè m.